M se nèg Leyogàn menm. M se nèg Leyogàn, m reyalize premye fim mwen a 14 an ki se Twa Wa. Ou pa, ou sanble yon nèg ki gen 15 an wi menn. Kòmsi se ane pase? Hey guys, sa k gen la ou sou chanèl pa w ki se Badass Film Power. Men nan videyo jodi a nou vin pale w de lavi Jeff Traoré nan Sendomeng. Ou menm ki ta renmen konnen tout enfòmasyon, just ret konekte n ap vini baw. Yep, good to go. Jeff Traoré siyen nan Yvenson Télé, se te premye komedyen ayisyen ki te resevwa yon plak ajan nan men YouTube sou non Yvenson Tube. Anpil ayisyen konnen li sou non aktè li ki se Jeff Traoré. Aktyèlman la Jeff Traoré ap viv tankou yon ti milyonè, pafètman diferan a vi li t ap viv nan Santiago de Chile. Aprè anviwon 2 zan li pase nan peyi Chili, 19 janvye 2019 la, li te arive antre an Ayiti pou kèk pwojè feyton avèk kèk lòt komedyen, tankou Pèp Samiz, Arebò, Bicha, Fobo, Sexy, Panch pou n site sa yo sèlman. Aprè yon toune li t al fè Sendomeng avèk Polky, li vin reyalize ke Sendomeng pi konfòtab pou l evolye nan zafè feyton. Li deside rete viv Sendomeng aktyèlman. Aktyèlman la l ap viv nan yon ti vil ki trè pwòp e ki trè bèl ki se Altos de Almeida. Se la l ap viv nan peyi Sendomeng. Pou mwen, mwen wè l twò konfòtab pa rapò avèk Chili paske Chili fè anpil fredi. M panse Sendomeng se yon peyi twopikal tankou Ayiti a 80 pousan, li plis nòmal ke peyi Chili. Pakont, pandan kèk ane pase, Jeff arive aktè nan fim 3 wa 1 jiska nimewo 3. Pou le moman la, li nan yon feyton Ayisyen gade anpil, ki se Lavi nan Sendomeng, an kolaborasyon avèk Papi G, Kòk Letan e Kapèdi. Pou le moman la, yo nan seri nimewo 35, anvi m ap envite nou al gade l koz feyton sa trè enteresan. Jou ki te 12 jiyè 2019 la, se te anivèsè Jeff Traoré, konsa li te arive fè tèt li kado yon BMW ane 2018. Konsa li te, jan li te anonse l sou paj Instagram li an, modèl BMW Jeff Traoré a, se yon modèl ki anviwon koute 29 a 35 mil dola ameriken. E Jeff ap woule BMW sa nan peyi Sendomeng. Jeff kòmanse gen Ayisyen toupatou dan lemond k ap swiv li. Pi presizeman, li gen 191 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Jounen jodi a, chanèl Jeff Traoré depase 246 mil abòne e menm depase 63 milyon view global sou chanèl li a. Se yon valè okenn komedyen ayisyen nan nouvèl jenerasyon an pa. Jeff Traoré ap byen pase. An bon kreyòl, l ap viv yon ti vi byen trankil nan yon bèl ti vil. Nou konnen deja aktivite li se filme ti videyo pou fè nou ri. Aktyèlman la, y ap travay sou yon pil bèl pwojè avèk Papi G ki avè l la pou fè fans li yo plezi. Pou ane sa ki fenk antre a, m panse anpil bèl pwojè ap vini. Ret branche, Lavi nan Sendomeng nimewo 35 lan deja tonbe. Si w poko gade l, m konseye w al gade l, li disponib sou chanèl Jeff 3 a. Ou menm ki poko abòne ak chanèl mwen an, mwen envite w abòne ak chanèl la a chak fwa m poste yon videyo pou ka jwenn notifikasyon. Babay avèk tout moun, mèsi, n a kwaze yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Badass Street Empire. Baww!